Ok? Pa egzanp, La nouvelle de méchanceté, m pa ka pa pale de li. Gon kantite de moun ki di m sa m konnen de sa, etsetera. Kòm mwen menm, yo konnen ke m pale de tout sijè, m chèche enfòmasyon sou tout sijè. Ekout, Méchanceté se yon jèn atis ki gen anpil talan e depi yon sèten tan, misye fè yon pakèt feat, m panse ki ase enteresan. E m ap gade feat ke misye fè avèk Roody Roodboy lan, m panse ke li bon. E li ase rive sou moun, ba l ti jwèt la, ba l ti jwèt la. Mentnan, lè bagay sa a kòmanse pale a, gen anpil moun ki pa t pran l oserye. Dabò, kisa k te kòmanse pale? Yo di ke, ondirè, yo pa janm tande Mechanste depi yon sèten tan, paske misye te depi debi jiyè, 4 jiyè m kwè, li te gen pou l t al jwe e Bahamas, e de bagay konsa. Aprè sa, fanmi l pa janm tande l, staff li pa janm tande l. Ok. Lè moun ki te premye poste bagay sa a, poste l la, gen de moun ki reyaji, ki di, a siman buzz. Buzz k ap fèt. Paske nèg sa yo bon anpil nan buzz, yo gen dwa anonse yon bagay la jis pou yo ka fè buzz. Ou wè, wè sa k rive la? Paske Mechanste abitye vann tèt li konsa. Paske gen de lòt atis k abitye vann tèt yo konsa. Yo fè de buzz otou de yo, yo di de bagay sou tèt yo, epi aprè sa, se lè sa ou rann ou kont ke se te buzz ki t ap fèt. Mentnan, kòm misye abitye fè buzz sou tèt li, gon kantite de moun ki estime se menm lojik buzz la toujou. Si byen ke gen de moun ki menm di, sèlman tonton, si bagay sa a se buzz, humm, lè yo vin retwouve w, a m p ap ba w manti, m ap kase met nan men w wi. Mwen li de bagay ke de moun konsa di. Men aprè sa, ou vin gen enpresyon bagay la vin kòmanse serye. Piske staff management li, paran l, frè l ap entèvni nan medya pou yo lese konprann ke li pa gen ankenn rapò a buzz e ke efektivman yo pa tande misye. Dènye enfòmasyon ke yo te genyen se ke misye t al jwe, ti ale nan yon boat party, sètadi y ap fè yon fèt sou bato, misye te gen pou l al pèfòme. Mentnan, sa ki pa jwe an favè misye, se le fèt ke paralèlman yo aprann ke te genyen ti bato ki te koule, te gen de moun ki te mouri, etsetera. Mentnan, gen anpil rechèch ke yo eseye fè pou yo gade èske misye ta fè pati de moun swa gad kot ta entèsepte, swa moun ki ta tonbe, ki peri nan lanmè. Yo vin pa kapab genyen konfimasyon sa a. Yo pase pa gad kot, yo pase pa otorite bahameyèn, yo pase pa otorite o nivo de konsila Dayiti a Miami, yo pa jwenn anyen kòm presizyon. Jiskaprezan, se spekilasyon, men pandan se spekilasyon an, yo poko janm genyen misye ni ki pale, ni ke yo ta jwenn yon enfòmasyon ke yo ta konnen men ki kote li ye. Bagay sa yo, m panse ke fòk nou ekstrèmeman pridan sou yo, paske ou wè enfòmasyon, gen de lè gen enfòmasyon ke w gen dwa genyen, pa egzanp, yon bagay jis di, epi ou jwenn li dans les heures qui suivent. Men gen de lè gen de enfòmasyon pou konfime yo, li mande yon tan. Nou fè erè sa an Ayiti, et ceci plusieurs fois. Nou sonje m te eksplike nou ke gon depite yo te anonse ki te mouri. E m sonje au niveau de la Chambre des députés, yo menm fè nòt de kondoleyans, yo, ou konprann, yo anonse ke bon, avèk regrè ke yo pèdi kòlèg yo, et cetera. Bagay la fè gwo buzz an Ayiti. Epi gon zanmi ki rele m, ki di m ke, Valery, èske w vle mwen fè w demanti enfòmasyon k ap di ke depite a mouri a? M di, o, chèf pa m, a bon? Li di wi, mwen menm mwen gen yon moun pa m, pa pita ke wikenn nan ki te avèk misye yon kote Ozetazini. M di w si se li? Misye di wi. Epi m pale avèk yon nèg nan chanm depite a, epi m di misye, monchè, men yon enfòmasyon ke m genyen, e sa w panse? Misye di m, bon, monchè m pa konnen, amwen ke nou ta fè yon ankèt, nou ta bagay, etsetera. Epi mwen menm, mwen deside, m di, oke, dakò. M a prale Ozetazini. E pa pèsonn ki peye m pou sa. M a prale Ozetazini, paske m te trè enterese a yon bagay konsa, paske m di, kèt, si yo anonse nèg la mouri, o nivo de la Chambre des députés, yo menm konfime ke misye mouri. Men pèsonn pa pale avè l non, men yo konfime ke misye mouri. Pèsonn pa pale a pèsonn ki, men sof ke yo genyen yon sous ki di misye mouri, jiskaske yo menm yo pibliye nòt ofisyèl ki di misye mouri. Dakò. Men, nan konfizyon ki vin gen la, m di non, ban m pati. Mwen ale Ozetazini, epi m ap echanje, echanje, echanje avèk moun ki te ban m enfòmasyon an. E sous sa a mete m an kontak avèk yon lòt sous. Jiskaske yo di m men ki kote yo te kwaze avèk misye pa pli ta ke yè. Epi m di, a, enben, oke. Men nan sans sa a, li gentan samdi swa. Epi, mwen fè kontak, mwen fè kontak. Mwen pase tout nwit lan ap tyeke, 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 tyeke. Jiskaske mwen jwenn yon sous ki di m, monchè, l ap ban m yon nimewo telefòn, li panse ke moun sa a se yon moun li te wè avèk misye, epi l ap pase m telefòn nan. Li ban m telefòn nan, mwen rele yo nan dimanch maten. Nan dimanch maten, m pale a moun sa a, epi moun nan di m, monchè, mwen pa avèk misye la, men sèl garanti m ka ba w, misye pa mouri. M di oke. M di men ki demach yo antreprann, paske kanmenm Ayiti konnen misye mouri, nòt ofisyèl sòti e gen plizyè jou, etsetera. Misye di m non, non, mwen menm, mesye Numa, m pral fè tout mwayen posib. M pral kondwi la pou ke m ale, pou m fè w pale a misye. M di misye, monchè, m ta byen kontan. Epi efektivman, misye ale, epi mwen menm antretan, e sonje a en sèten moman, m fè dè e dè zane kòm korespondan plizyè medya laba, en. E moun k ap tande m lontan konnen yo te konn tande m e sou 1580 an, e o nivo de Miami, oke, avèk Ed Lozama, Pharès, e etsetera. Dakò? Epi, mwen gentan planifye avèk stidyo 1580 an. M planifye pou m di nèg yo stand by, m ap vin nan stidyo a, e se la m pral fè tout rès kontak mwen yo pou ke m ka tou fè yon entèvyou avèk depite yo di k mouri a. E kòm de fèt, nan dimanch, zanmi an di, monchè, m ap pase w depite a. Jis mete w nan plas yon nèg ki se yon jounalis, ki jwenn yon scoop konsa, kijan kè l kontan. Epi, mwen di, Onorab, kòman nou ye? Misye di, monchè, nou la wi, n ape kenbe. Mwen di misye, o, ou bay gwo kè kase wi, frè pa m. Misye di, monchè, se sa m tande, e bagay konsa, gen de moun ki rapòte m sa, bagay konsa. Epi m di misye, tande non, e monchè, tande, fò nou fè yon ti pale. E misye di, men pa gen pwoblèm non. M di m prèske rive nan stidyo a la, e men alò m vle kenbe misye pou ke m pa lan rakwoche. Paske sa k rive, moun ki se jounalis pwofesyonèl, li konn sa. Gen de nèg ki t ap nèk vini di, a monchè, enben oke, m ap rele w talè. E si m pa ka jwenn li aprè? Petèt ke w gen dwa di m, wi, e paske w twò abitye avèk Ayiti, monchè. Ou konnen ke nou toujou gen pwoblèm kominikasyon, pwoblèm siyal. Non, e pa vre. E pa vre. Lè ou estime ke ou p ap konprann sansasyon kisa sa bay lè ke kòmsi m ta di w, ou gen yon enfòmasyon konsa, epi se ou k pral vin pote l, se yon bagay ekstraòdinè. Oke? E se sa ki eksplike ke anpil fwa ou wè gen yon kantite de moun ki bay de enfòmasyon k pa sa, se paske jisteman yo gen yon buzz yo bezwen fè. Mwen, m pa fonksyone konsa. Mwen gen sa a nan men m, di non, fò m jwenn li. Epi efektivman, mwen fè entèvyou avèk misye, kote misye eksplike bagay, etsetera. Men, mwen rele Marie Lucie Bonhomme ki ta pral fè invité du jour, epi m di l entèvyou sa ap pase kòm invité du jour demen maten lendi. E kòm de fèt, se misye ki te envite, donk entèvyou sa a pase. Donk, bagay la vin fè yon gwo, gwo bwi Ayiti, notamman Pòtoprens. A bon? Donk, vwala. E Kounye a, gen de moun ki gen dwa di w, e sa a se pou etidyan m k ap tande m, ki nan jounalis, gen de moun ki gen dwa di w, wi, men mesye Numa, ban m mande w yon bagay. E si moun toujou di, se yon lòt moun k ap pale nan non misye? M sonje m te fè sa nan yon kou, pandan m t ap fè kou nan Excel. Enben, nan ka sa a, fòk ou gentan trè sou men w pou di, ou konnen lefètke gen anpil moun ki te gentan anonse ke ou mouri, donk, lefètke se yon enfòmasyon ke n ap demanti, nou oblije dekline non, prenon, etsetera. Oke? Lè sa a, se sa pou fè. Moun nan idantifye l, ou fè l bay dat de nesans li, ou fè l bay ki kote l te depite a, ki lè l te al nan eleksyon, ki lè l te prete sèman. Donk, tout sa k gen rapò avèk li pou pèmèt ke pa gen dout ke se moun sa a k ap pale a. Oke? Donk, efektivman, nou fè sa de manyè trè pwofesyonèl. Epi, vwala, misye pa t mouri. Oke? Men sa te mande yon tan. Men sa te mande tou pou ke gen moun ki vle al verifye sa a. E se sa k fè gen yon kantite de moun, pa egzanp, sou rezo, ou wè depi l tande yon bagay, oubyen l jis wè yon bagay, epi l pran l, li pibliye l. San l pa bezwen verifye, ou konprann, sa pa enterese l, li menm li pa la pou l verifye, l di w li pa jounalis. Oke? Enben, se egzakteman sa k rive. Nan ka Mechanste a, pa egzanp, e mwen di nou, moun nan fanmi l vin panike paske dabò, yo te estime ke si sa ta rive ke misye ta eseye ap rantre Ozetazini, petèt de manyè ilegal, men la a, li pa eksplike pèsonn sa. Chak moun gon zanmi, chak moun gon bon zanmi. Sa vle di ke, ann ta di ke nenpòt moun k ap tande m la a, si w gen yon bagay ou pral regle, mwen si e sèten ke w gon moun w ap rele. Paske se yon prensip ou l ye. Fò w gon moun, ou pa konn wè pa egzanp lè w ap ranpli yon fòm, yo di w kiyès yo kapab kontakte an ka dekstrèm ijans. Donk fòk ou toujou gon moun ki pou kapab reponn si jamè gon pwoblèm ki prezante, pou ke yo ka rele moun sa a kòm pèsòn de kontak pou yo gen done yo. Sa se lojik e sa se nòmal. Mentnan kisa k rive? Lè tip de bagay sa yo rive, enben, ou menm, se lè sa w pral pran konsyans, ou di, kèt, finalman, efektivman, si m pral jis kote sa a vre, m te sipoze mete yon moun okouran, wè. Paske fòk gen yon moun ke w ka fè konfyans, ki, kèlkeswa kote w prale. Tande, sa w pral fè a pa oblije yon bagay kòrèk, non. Nèg ki, pa egzanp, ap sòti, li gen madanm, li gen yon mennaj la. Li pral sòti a mennaj la, li gen yon moun li di sa, li gen dwa se yon zanmi fi, li gen dwa se yon zanmi gason. Li enfòme l ke, monchè, tande non, bwòdè, monchè, m ap fè yon vire la, bagay konsa. E fi a, sa ka rive tou, fi a enfòme yon moun tou. L ap sòti, se mari l li ap twonpe, wi. Men, li gen yon zanmi ke l rele, l di, trè souvan, e pa menm yon zanmi fi non. Li gen dwa se yon zanmi gason, wi, li rele. Li di, yo, bwòdè, tande non, men, e si jamè yo ta mande w pou mwen, m pa la non, men, m ap siyale w ke se avè w mwen sòti, tande, avè w, epi nou gen de lòt zanmi avè nou, oke? Pa gen pwoblèm. Men li konnen lè l di zanmi l lan sa, zanmi l ap kouvri pou li. Zanmi gason oubyen zanmi fi a. L ap di, a wi, entèl avè m wi la, men l nan yon telefòn, m ap fè l rele w talè. Men entèl la pa bò kote l ditou, ditou, ditou. Oke? Epoutan, entèl la gentan fè yon aksidan. Entèl la gentan fè yon aksidan. Yo di, kouman l fè bò kote w? Li bò, bon, se anbilans y ap tann vin chèche l, epi li bò kote w, kote l bò kote w ki kote? M ap rele w talè, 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 m ap rele w. Ou konprann? Paske sa k rive, se ke ou gen dwa pran bagay la pou jwèt, epi lè l serye a, ou lage tout moun ki pwòch ou nan kouri. Oke? Mentnan, gon bagay pou nou konprann tou. Sa ka rive ke gon moun k ap fè yon bagay, li, ann di ke zanmi a ap eseye pase de manyè ilegal. Oke? Li jwenn yon okazyon pou l fofile kò l. Paske nèg fawouche l twòp nan afè pa ka pati, etsetera, pa egzanp. Men lè sa a, kisa w konnen k pral vin rive? Sa ka rive ke li santi l pa alèz pou l di pèsonn sa. Oke? Li santi l pa alèz pou l di pèsonn, kòmsi li pa wè pèsonn li ta ka konfye ke l ap fè move sa a. Sof ke m pa dakò. M pa dakò. Kèlkeswa sa l ye a, ou pa fouti pa gen yon moun ke w kapab enfòme de sa. Ou wè? Paske just in case, ou pa janm konnen, gen dwa gen yon bagay k ap rive, epi omwen gen yon moun ka okouran ke men ki kote w ye, men ki, ou konprann? Paske fò gen yon moun ou ki se grenn vant ou. Bon, mentnan, rechèch yo ap kontinye. Pa gen ankenn konfimasyon ke misye mouri. Tandans yo ale vè sa. Tandans yo ale vè sa. Men, pa gen pèsonn ki ka di ke li gen yon moun ki di l wi se konfime ke misye mouri, men nan ki sikonstans misye mouri, men nan ki kondisyon misye mouri, pa gen pèsonn ki ka di yo gen kadav la nan segonn m ap pale la a, yo gen foto kò misye etsetera, non. Men, misye jis pòte disparu. Pou le moman, se sa w oblije kenbe. Paske moun ou wè ki jis gen tandans konfime l la, se jis pa rapò a pou depi tan sa a, paske n ap pale de 4 jiyè, jodi a nou 17 jiyè. Konprann wi? Sa vle di ke yo met nan tèt yo ke si misye te la, omwen l t ap fè santi l depi tan sa a. Dotan ke bagay la gaye sou rezo sosyo, misye gen aksè de tout fason avèk rezo, donk kèlke pa li ta sipoze koupe kou a rimè sa a. Men sa se entèpretasyon, sa se sipitasyon, sa se spekilasyon. Donk, ou oblije rete tann toujou. Paske gen de moun, gen de moun yo konn ap chèche, aprè plis ke 1 mwa, moun nan parèt, wi. Sa rive deja, hein. Aprè plis ke 1 mwa, moun nan parèt. Kounye a, kisa eksplikasyon an ye ki ta kapab valab e plozib ki fè ke depi plis ke 1 mwa, yo pa tande w, ou pa fè siy de vi, tout moun ap kriye, tout fanatik ou ap soufri, etsetera. Eskize m, m pa konnen. M pa konnen kisa motivasyon an ka ye nan ka sa a. M pa konnen. Men, mwen di nou, pwen m te vle fè toudabò la, se ke lefèt ke gon kantite de atis ki abitye fè buzz avèk de bagay, ke se swa sou tèt yo oubyen sou moun, se sa k fè ke depi lè bagay la jis pase a, gen de moun ki estime ke se te buzz. Yo kòmanse vin poze tèt yo kesyon pa rapò a kesyon sa a, se lè yo rann yo kont ke, gen twòp jou pase, e dezyèmman, yo gen twòp moun ki close, entre guillemets, avèk misye, ki nan menm ekspektativ lan, ki ap chèche enfòmasyon tou. Ou konprann? Sa vle di ke ou nan yon sitiyasyon kote ke w ap chèche enfòmasyon, epi ou di tèt ou, a monchè, depi m jwenn entèl, m ap konn sa bagay la ye. Ou jwenn entèl la vre, epi entèl la nan menm sitiyasyon avè w, li di li menm tou li pa gen enfòmasyon. A se moman la ou kòmanse gen enkyetid. Ou kòmanse gen enkyetid. Ou wè? Bon, ekout, sa ki rive, kèlkeswa sa k ta ka rive Mechanste a, e, ekout, sonje ke lè w kwaze avè l, se pa, anfen, moun ap konnen l, li rele Mechanste, men Jonathan Désir, lè yon moun, pa egzanp, ap eseye reflechi sou li, ou gen dwa di tèt ou, kèt, bon, m pa konnen sa k pase, men, de tout fason, nou te a misye, men pwoblèm nan, se ke si misye al Bahamas e ke yo ta envite l nan yon boat party, pa egzanp, il faut que obligatwaman yo jwenn omwen moun ki te òganize boat party a. Sa mwen menm, pa egzanp, sa son enfòmasyon fondamantal. Kiyès ki t ap òganize l, ki kote l t ap òganize l, pa fouti pa gen pèsonn ki te la ke omwen yon moun ka rekipere. Answit, pou depi tan bagay sa ap fè buzz la, pou ke pa gen de twa Ayisyen ki di m te sou bato a tou, e bagay konsa, ou konprann, sa yon ti jan pwoblematik. E mentnan kounye a, lè yon moun fin di, wi, monchè, m te sou bato a, e tout bagay t ap byen dewoule, etsetera. Aprè sa, bon, m pa konnen, m vin pa gen nouvèl zanmi ankò, m vin pa tande l, m vin pa rekwaze l, etsetera. Men, se de enfòmasyon pou kenbe avèk anpil pensèt. Se de enfòmasyon pou kenbe avèk anpil, anpil, anpil pensèt. Ok. Bon, sa se te pou dosye Mechanste, men nou konnen, pa egzanp, Genyen yon sipèb prezantasyon ki fèt de Kylian Mbappé e o nivo de Real Madrid. Tout se de bagay ke nou oblije gade. Poukisa? Se pa paske se yon jwè foutbòl, se pa paske se yon ekip foutbòl e ke w pa enterese. Non. Fò nou gade tout sa k ap dewoule otou de yo. Poukisa? Paske nou menm.